Real Madrid ap fè gwo manèv pou achte Harry Kane pou ete k ap vin la fanatik foutbòl mwen yo. Dirijan Real Madrid yo, yo enterese avèk Kane pou kapab ranplase Benzema si tout fwa misye deside kite ekip lan nan ete k ap vin la. Nan videyo sa nou pral pot tout enfòmasyon yo pou ou paske Real pral gen gwo konkiran nan batay sa, gen anpil klèb ki ta renmen achte l e Tottenham, jodi an selon enfòmasyon yon medya anglè ki rele The Times, fikse pri misye. Yo mande 115 milyon ewo si gon klèb ta renmen genyen l. Èske Real Madrid pral peye lajan sa pou Kane? Nou pral gade. Èske Real yo pral ka gen batay sa kont 2 klèb pwisan ki ta renmen gen Harry Kane? Se tout enfòmasyon pral dekouvri nan videyo sa. Fanatik foutbòl, vit travay sa n ap mande w pataje l. Ou menm ki renmen travay sa, like videyo sa. Epi abòne ak chèn nan pou pa rate anyen, n ap toujou la pou n pote anpil enfòmasyon pou ou. Bon, kisa k genyen mesye? Real Madrid, nou konnen pandan kèk tan la, yo gen du mal pou make gòl. Vinicius Junior se prensipal moun ki ap fè koze nan atak Real lan. Benzema ki se avansant lan, nou wè pandan kèk tan la, se pa menm bagay. Benzema depi lè l fin pran balon dò lan, misye ki ap bratiye. Se pa menm pèfòmans yo. Benzema, misye on lè l blese, on lè l pa blese, e lè l pa blese an, misye ki vrèman redwi nan pèfòmans li yo. Donk, dirijan Real Madrid yo, nou konnen Real se klèb ki pa konn twò mize avèk atakan. Si w pa reponn, bòdèm w ap lage cha. Nou wè sa k te rive avèk Cristiano Ronaldo. Nou wè sa k te rive avèk anpil lòt jwè foutbòl, dè ke yo kòmanse redwi an pèfòmans, epi vwala, dirijan yo di, gade banm pye w. Sa k pase mesye? Kounya la a, apre defèt ekip Real Madrid lan, tout moun wè ke dirijan yo ap plenyen, paske menm medya pwo-madrilèn yo, pa egzanp jounal as, yo bay Benzema nan match sa a yon nòt ki se 0. Sa vle di misye te trè nil! E m garanti w, dirijan Real Madrid yo pa konn nan kòmsi mize ak jwè foutbòl konsa. E Benzema misye te di, si Real Madrid li santi volontè pou yo rete avè l, l ap ret la. Si tout fwa l santi dirijan yo, kòmsi se yon pwa pou dirijan yo, donk l ap lage cha. Donk yo konprann sa, se sa k fè selon enfòmasyon medya sa ki rele TNT Sport, yon medya nan peyi Brezil, yo fè konnen ke Real Madrid yo enterese anpil la pou genyen atakan anglè sa ki se Harry Kane. Mentnan, konkirans Real genyen la yo, gwo konkiran Real genyen yo, yo pa dous. Gen Manchester United de Ten Hag ki vrèman vle genyen Harry Kane tou. E m pral di nou kòman bagay yo pral, kòmsi, kòman bagay la pral ye la, e li pral parèt yon ti kras difisil pou Real Madrid. Donk fòk Real ta mete lajan bonè deyò la pou yo ta gen misye. M pral di nou, gen Manchester United, gen Bayern Munich ki enterese. Manchester United, yo ap fè misye zye dou paske yo konnen Harry Kane misye gen yon rèv. Aktyèlman la misye gen 204 gòl. Epi gon nèg ki se meyè bitè de tou lè tan chanpyona sa, li gen 264. Donk misye manke yon ti kras gòl pou l ta deplase misye. E Kane gen rèv sa pou l ta vini jwè ki make plis gòl nan chanpyona anglè an. Mentenan, m pral ba nou enfòmasyon an. Dirijan Tottenham yo, yo pa vle vann Harry Kane avèk yon klèb anglè. Donk nèg lan ki te lejand pou klèb yo an, pral vin ba yo gòl, pral vin kòmsi e fè piblik yo an fache, yo pa dakò sa, e se sa k fè Real gen avantaj nan dosye sa. Mentnan, lòt klèb ki enterese Bayern Munich, e Bayern nou konnen lè pa egzanp ekip Tottenham nan fikse lajan sa, Bayern p ap achte jwè pou 70 milyon, vwa yo ta achte yon jwè 115 milyon. Filozofi Bayern nan pa pèmèt ke Bayern pral depanse lajan sa. Donk ou vin genyen Manchester United avèk Real Madrid nan dosye sa. Kounya la, sa ki pral jwe an favè Real Madrid la m gentan di nou sa, se nòmalman ekip lan ki pa vle vann Manchester United jwè foutbòl sa. Ò, fòk m di nou sa tou, kantite lajan sa yo vin mande a la, li pa pèmèt ke Manchester United pral depanse l tou. United yo pa enterese, yo pa t enterese paske on jwè kontra l pral ekspire an 2024, on sèl ane kontra l rete. Donk si m al depanse kòb sa pito li lib de tou kontra. Ok? Donk la Manchester United yo pral, yo kapab ralanti sou dosye sa e sa ka pèmèt Real Madrid genyen l. Dotranplis nou konnen dè ke Perez ki se prezidan Real la bezwen jwè foutbòl, li pral depanse. Kounya la, pwoblèm ki pral genyen an, Real Madrid kounya ki genyen, gen anpil jwè, pa egzanp gen Endrick k ap vini, menm si nou wè Endrick la nan peyi Brezil la, e Endrick sezon pase t ap krache dife, kounya la Endrick se blag l ap bay wi. Endrick, misye okontrè, Palmeiras pa menm vle bay misye jwe non. Tèlman Endrick, m pa konn si li nan tonbe nan ti vagabon, misye pèfòmans li yo trè redwi. Donk Real pa ka kite tout chaj sa pral tonbe sou Endrick. Epi Endrick tou, Endrick ap vin jis an 2024. Donk yo oblije aji rapid. Mentnan, pou Real Madrid, yon avan-sant aktyèlman la li nesesè. Real pa dwe tann 2024 paske ni Mbappé ke yo fikse, ni Haaland, si se pa Mbappé se ap Haaland, selon sa enfòmasyon medya madrilèn yo ap pale. Mentnan Real pa ka tann tout 2024 paske gon ijans la, Benzema pa reponn. Fòk yo ranplase Benzema e se Harry Kane sa a ke Carlo Ancelotti misye piste, li ta renmen genyen. Misye di se nèg sa pou yo ba li. Èske li pral fasil pou Real depanse lajan sa? Mwen menm konesan Real, si nèg yo ap fè yon chwa ant kite Mbappé oubyen Haaland pou pran Harry Kane, paske Harry Kane fòk m di nou sa, se pa yon nèg ki trè jèn ke sa non. Ok, misye pa tèlman jèn e pou n ta di konsa e Real pral kòmsi e konparativman avèk Mbappé, Haaland, misye gen ti laj. Misye gen ti laj, menm si li pa nan trantèn yo, men li gen ti laj. Kounya la, sa ki enpòtan pou n di w la, se ke Real kapab sove sezon sa avèk Harry Kane, sezon k ap vini an la. Aprè pou yo wè swa Haaland oubyen Mbappé pou genyen misye. Paske pral gen konkirans nan ekip. Mesye, ekip Real Madrid sa pral bèl anpil. Se yon ekip ki pral bèl. Imajine w ou ta gen Endrick, ou gen Harry Kane, ou genyen pa egzanp si yo ta pran Haaland la. Donk se pral yon ekip move. Ok? Men nou poko la, se jis yon, ann di yon analiz k ap fèt, si sa te ka rive. Kounye a mesye, mwen menm mwen vle nou di m kisa nou panse de chwa Harry Kane nan. Èske nou panse Real Madrid ant ta kite sezon sa kòmsi k pral vini an la pase pou 2024 pou Endrick vini pou Mbappé, èske nou panse Real ta dwe tann Endrick oubyen Mbappé an 2024 tan pou l ta pran Harry Kane? Se pou nou di m. Men pou mwen, m panse Harry Kane nan se yon bon atakan, se yon bon avansant, li ka trè itil Real Madrid. Li ka trè itil paske misye trè bon de la tèt, misye fè gòl trè byen, misye gen yon bèl pwisans, bèl frap. Donk m panse si misye jwenn Vinicius k ap ba l ti pas, k ap glise pas ba li la, jwenn yon nèg tankou Luka Modric k ap ba l ti pas, m panse e vrèman la li kapab trè ede ekip Real Madrid la. Dotanplis nou wè Benzema pa nan foutbòl. Benzema fini. Mesye, fòk nou di, fòk nou klè sou sa. Benzema, misye, depi w tande jwè la kòmanse ap blese konsa, m garanti w li plis prale vè lafen. E ou santi an tèm de sa akonplisman Benzema te bezwen an, e li pran balon dò deja, mondyal ki te gran rèv lan, mondyal fini, Benzema pa pran mondyal, m panse ke pa gen lòt bagay misye pral pwouve la ankò. Donk li gen Lig dè Chanpyon, li gen tout bagay deja. Pou Real Madrid, se ta sipoze paj la ki pral tounen pou Karim Benzema. Ò, Harry Kane nan Tottenham, se yon nèg k ap pase mizè. Podyab, 200 konbyen gòl li gen an, menm yon tit li pa janm pran. Menm yon tit li pa janm pran. Se nèg ki toujou ap make anpil gòl, imajine w, nèg la ap make plis ke 29 gòl nan yon sezon, epi li pa ka ranpòte yon tit. Se malere sa. Donk, misye kapab vin nan Real Madrid. Pataje videyo sa, fanatik foutbòl, abòne ak chèn sa.